Dakò, mèsi anpil. Non an se ki? Ooh, m raz, m raz. M maten m pa fè anyen. Mwen rele Sasou. Alo? Sasou? Kòman w ye, madanm? Ah, ou konnen, m poze, trankil. M pa tande w ditou. M tèlman raz lakay la la pitit. Lakay ou a m t ap pare vin la wi. W ap vin lakay mwen? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou wi. Ebyen dakò kòkòt. Kèt, men sa nou ta fè la? Nou ta dwe al manje anvan oubyen nou ta dwe desann anba? Non. Nou ta al manje apre nou ka ajite m. Yes, it's Rebecca. Hey Doudou, Sasou, kòman w ye madanm? Mwen anfòm, mwen ou menm, kòman w ye? Anfòm wi. Tèt chaje, mwen ap Sa ki rive menm? Sa w konnen mwen la. Ok, kòman mari w ye? Li trè byen wi. Mezanmi. Kòman w ye? Sa va nou. Sa ki rive menm? Chita, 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 chita. Poze. Sa fè lontan wi m pa wè. Bèl linèt wi. Mwen la w ap fè bèl, w ap fè fè. Ah, konnen m la. Sa n regle menm? Mwen konnen nou poze. Ou menm mwen k ap fè sa, ou vini vè wi. M la madanm, gade. Mwen la. Se la, se la la, la, se bon. Ki bò sa nan? Konbyen se tè sousye? Oh, ati, sa ki Go! Pase men. Sa fè lontan, papa. Sa k cho? Ah, ou konnen, peyi ap fatige nèg, men. Sa fè lontan, papa. Monchè, mwen raple m, dènye fwa m te wè, men, se te fen 2015. Wè, fen 2015, wè, papa. La etan ou te vin kite vil la, m te gen kontak ou menm. Monchè, telefòn mwen vin pèdi, epi konsa tout nimewo m te gen sou li blowòp nèt, epi m vin tou pa janm pale menm. Monchè, m tcheke w sou rezo sosyo yo, m pa ka jwenn ou. Bagay yo vin vrèman konplike menn. Monchè, premye Facebook mwen an te vin bloke menn. La etan m te vin kreye yon lòt Facebook, epi la, epi konsa m te vin pèdi nimewo lan tou, l t ap difisil pou te jwenn. Paske premye paj mwen an, m pa use li ankò. Men sa w wè, ou toujou ap travay menn. Bagay yo di mwen anpil, lavi a konplike menn. E pandan m vin la, m di bon fò m Monchè, nan restoran la, men m kwaze avè w. Bagay yo konplike vre papa. Monchè, m toujou ap frape wi. Nan menm travay ou konnen m te ye depi kòmansman 2014 an, m toujou ladan epi la m ap frape menm. Men jan lavi a te fasil premye fwa a, menm kounye a l vrèman konplike menn. Bon, bagay yo vin trè konplike menn. M sonje lè m fèk vin isi 2013 menn, lè sa yon nèg kòmsi ou depoze ou bay 10 CV pandan jounen an, gen posibilite pou 8 travay rele w, 9 travay rele w. La etan ou pral fè entèvyou, Epi w ap chwazi kòmsi ki travay ki pi konfòtab pou ou epi fè l. Men jounen jodi a se diferan menn. Ah, fò nèg priye anpil menn. Peyi a la menm, bagay yo difisil. Mesye m te rankontre yon ti dam nan makèt la, m eseye sone l mwen. Alo cheri, kòman ou ye? M pa pi mal non gras a Dye, m ap fè efò, travay yo k ap kraze nou. Ah, ou ta renmen rankontre m jodi a? Bon, li pa osi fasil non paske se jodi a m resi pran ti tan, m vrèman fatige la, m p ap kapab, n ap kase randevou a pou yon lòt jou. Ah, dakò. Ah, fò nèg priye anpil men jodi a, pou gras Bondye menm, ou p ap mache nan sant vil, men mache sou mache a, Kounye a nan ki vil ou ye kounya a? Monchè, m sot dirèk Santa Katarina. Pandan m desann kay ti sè m nan la, men m wè yo. Ah, ou vin wè yo? Wè, kounya m antre la, m di bon, m te toujou chonje bò isi a gen restoran, m vin manje, epi m pantan sou ou, man. Sa fè bèl lirèt wi, men. Jan peyi an di sa yo gra konsa, men. On kès mwen fout sou ou. Ah, ou menm k ap fè gwo nèg, monchè, Louko Mercedes, men. Nou pa tèlman, men nou konnen, vizavi ak aktivite yo, kòmsi inivèsite maten. Kòman yo ye menm? Ah tout moun la wi, tout moun la nap gade e bò kote paw. Ou tande moun Ayiti yo? Ah nou pale, nou pale. Ou tande jan Ayiti ap dewoule, bagay kidnaping nan an vòg. Kòman sa ye menm? Ou tande fanmiw yo chak jou? Bon nou pale toutan. Ou konn Ayiti a gen pwoblèm entènèt tou, ou konprann. Ok. M pale avè yo tou wi, men pa souvan pitit, pa souvan. Ayiti, ou konn Ayiti gon pwoblèm kouran ladann tou. Bon, m di sa fò. Ni pwoblèm entènèt, ni pwoblèm kouran, e tèt chaje. Wi. Tèt chaje. M byen kontan paske m gen lontan m pa t wè Sasou, pa pwoblèm tan, ou konnen. Nou pa abite pre. Epi tou fò w ap travay. Fò w ap travay, mwen pa ban m tan. Konnen konsa lavi Brezil. M pa gen tan prèske. Jodi a m gon jou, m di bon m vin la. Tèt chaje wi. Ebyen sa nap fè wap bwè avèm? Bon pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm kòkòt. Dakò. Eskize wi. Ah, dakò. Ah, yon pwochen fwa. Non, kòm mwen menm m pa nan travay, m toujou disponib, se ou k ap di m kilè w ap gen tan. Ah, ebyen, dakò, pa de pwoblèm. Ebyen, dakò, n ap rete an kontak, epi n ap. Ok, n ap rankontre. Ebyen dakò. Inivèsite maten, travay aprè midi, lè w rantre se prèske tou dòmi, demen maten leve bonè ankò man, so, bagay yo vrèman bizi. Bagay yo di anpil menn, bagay yo di menn anpil. Ah, so, bon nouvèl moun Ayiti yo? Bon, tout moun anfòm, m konnen bon jan anvè sitiyasyon peyi a, kòm bagay yo ye. Tèt chaje. Peyi a tèt anba menn, epi ou konnen fòk paran ap baw bri men. Pa ekseye la pou kanne dlo m fè vè men. Jan granmoun yo konn di l tèlman. Sa k pi di a menn, se kòmsi lè w ap gade, salè mizerab w ap antre an, ou prèske pa ka reponn ak bezwen w epi w gen fanmi anba a pou jere, ou gen paran, zanmi ap baw bri, ou konprann sa m di w la. E sa k pi di an, Gen zanmi ki gen dwa ba w bri la, di w monchè m gen yon 50 dola, bagay sa, ou di bon, w ap gade pou li, paske ou pa gen, ou pa gen likid nan men w pou w ta tou di l m ap jere w tanlè, e konsa w wè zanmi sa ralanti sou w, l pa ekri w ankò, monchè. Vi Brezil la, se yon kapital, yon kapital strès li ye menn. Bagay yo vrèman lamantab menn. Bagay yo vrèman konplike menn, apre sa, kòman fanmi an ye menn? Bagay yo di mwen anpil menn. Kounya la pou yon jèn k ap sot Brezil, k ap vin isi menn. Oh bagay yo vrèman konplike menn. E ti mennaj ou menm, sa w konte fè? Ou konte mete l nan tè a? Bon, n ap panse, men jan peyi a ye la, ou konnen bagay sa yo menm. Bon, manzè pa kwè, men tout di l di l, m pa nan travay, bagay yo konplike, ou konnen bil y ap bon men. Pa la manzè menm. Men, e nan ka sa ou toujou ap di m vakabon m ap jere a, men, ba, nan jan tan an ye la, m bay mwen menm li pral marye oubyen plase non apa. Oh! Bagay yo konplike, a ou, bagay yo. Tèt chaje, men, tèt chaje. Bon, de tout fason, fò n fè l, men, fò n fè l. Mwen menm la, ilèvrè ke bon, sèt, bagay yo vrèman konplike, men petèt si m te gen yon moun ki nan kay, petèt li te kab travay epi li te ka sipòte m, men kounye a la. Non, konsa, bagay yo, se vice versa yo ye, ou pa ka wè l nan klan pozitif lan sèlman, ou konprann? E konsa ou gen dwa di l te la, l ap travay, konsa l te gen dwa gen 4, 5 an la, l pa nan travay, paske gen Ayisyèn oubyen Ayisyen ou kwaze nan lari an menn k ap di w yo gen 5 an isi yo poko janm met yon jou travay menn, gen moun ki menm nan lari, swa fanmi oubyen zanmi kote yo te desann, vye lavi fè yo mete yo deyò, bon, se yon bagay ki vrèman konplike. Ou pa ka fin di si l te la, bon, chans gen dwa pou li, konsa l te gen dwa gentan jwenn yon travay tou, men konsa. Bon, sa w ap di la, gen ki p ap konprann. Tout di w di yo, lavi a konplike. Monchè, menm fo kalkil, li difisil anpil. Ou ka fè, ou wè ane a gen 365 jou, ou ka fè tou le 365 jou an. W ap esplike yon moun Ayiti, reyalite Brezil lan, so l p ap janm konprann, ou konprann? Paske la, e nan reyalite an pou w ye, pou w vizavi ak bagay yo pou w konprann. Tout jan w ap eksplike moun yo bagay la, w ap kwè non. Non, men l difisil. Dèfwa menm, moun nan nan inyorans li pa vle konprann. Men m pa kont yo tou, paske l ap difisil pou yo konprann. Monchè men sa fè bèl moman m chita la wi men konsa m paske ou konnen restoran sa e restoran prive m e la m toujou manje depi lontan men. Monchè kòm m te konn bò isi a wè m moute la. Ou konnen m renmen ti kribich mwen anpil restoran sa li toujou bay ti kribich Se te preferans mwen tou e sak fè m vin pran l la tou wi men. Monchè men konsa m vin la m wè m pa konn ki enkonvenyan k genyen yo pa ouvri jodi an la men epi m chita konsa m t ap jèm a yon zanmi m la m t ap bay kèk ti blag epi l vin ale epi. Men kòm yo pa ouvri la menn, bon. M kontan wè w ti koukou an pye tèt men. M kontan wè w wi. W ap fè bo gason. Gwosè misye. Non monchè ou konnen. Ou pa santi mizè peyi a non menn. Ki bò sa? Mwen fou byen. Mwen fou byen. Ebyen ok ti koukou mèsi. E pa gen pwoblèm non menn. Yes. Yeah. Bonjou cheri. Ebyen, ok dat nou pare. Dakò. Menm ke lavi Brezil se yon lavi ki di. Fòk gen sa yo, fòk gen ti distraksyon, tou sa. Wi, kanmenm. Ou pa ka rete strese san w pa fè anyen. Ah wi. Kòman travay ap fè w avè w? Ah, travay la di anpil. Travay la di anpil nan Brezil. Chak jou ou sot travay fatig, fatig. Deja menm sa pa se jounen travay ou fè konn. Wi fatig. Bon, pito sa malgre sa. Se jou pa, wi pito sa malgre sa paske peyi nou pi mal. Pi mal. Kouzen. Trankil la papa. Trankil ou la vre? Poze. Salut madame. Bonswa. Anfòm. Bon. Ak la man. Ah, konnen m poze, te ka fè ti mache menn. Depi maten m leve la, m pa janm wè w. Monchè, sa w konnen k pase menm kouzen mwen? Non genlè m te wè w ap dòmi epi m pa t vle detounen w, se pa lwen m te rive non, m te jis ap fè yon ti mache nan zòn nan. M pale w menn, m pale w pou m di w fò w pridan nan peyi a. M konprann kouzen, men m pa t rive lwen non. Bon, kanmenm fò m te di w sa. M eskiz kouzen, m pa panse sa ap repwodui. W ap chache yon ti fanm? Pa vre kouz la. L ap vizite vil la paske l fèk vini. Tèt chaje. Rebecca, yon kouzen m ki. Marvens. M kontan rekonèt ou Marvens. E non pa e non. Kòman w wè peyi a? Anfòm wi gras a Dye. Ah ok. E non an kòman l ye menm? Rebecca. Rebecca. Se te yon plezi Rebecca. Dakò, mwen menm tou. Dakò. Ebyen m pral fè yon sòti ansanm avèk kouzen m la. Ebyen ok. M ap kite w avèk zanmi w pou w ale. Ebyen ok, dakò. L ap vini. Ok. M ap vini, m ap vini talè. Dakò. Bon, kouz, m ap vini. Soyez prudent. Dakò. A ou konnen n ap lite. Oh, lavi Brezil la ti sè. Tèt chaje wi. M isit la, pou m di w, m poko travay. Wi, m konnen. Wi, lè w vini an, w t ap di m ke ou poko jwenn travay. Mwen jis kounye a chèche de kote, pa janm jwenn. Ak Brezil sa e pa ti di. Kounye a la, ou oblije mari w k ap ede w, paske si w poko ka jwenn travay. Wi, mwen mari m k ap ede m, men li gen yon kouzen ki vini. Bon, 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 responsabilite a li ogmante, kouzen sa a, se tèt chaje. Sa l genyen menm? Sa pou esplike w. M fè di tripotay. Ou wè kouzen sa a? M te nan kay nan, m nan kay nan la, m fè makèt. M te ka depanse omwen yon 100 reyaz, yon 200 reyaz, kounye a li ogmante. Fò m nan 400, 500 riyal. Achte tout bagay. Manje m gen la, li pa ka fè m mwa, li pa ka fè m 2 mwa. Paske se sa sèlman manje anpil. M pa konn sa m fè nan ka sa non. Ebyen konnen, konnen. Ou konnen nenpòt kòman sa ye. Kòm li fèk vini, fòk rete tann yon ti moman jiskaske l jwenn travay. Kòmsi depi l jwenn travay, m panse ke l ap vin amelyore, li p ap gen tan tou ba w manje nan kay la tou, epi l ap kolabore avèk frè k nan kay yo tou. M panse lè moun nan jwenn travay, lè sa a, lè l ap travay la, lè sa a, l ap rete pi plis toujou. Lè sa a, vant li ap kòmsi ouvri. M pa kwè sa, m pa kwè bagay sa. Sa w di m la, men kòm, men fò pran pasyans, ou konnen, depi moun nan vin Brezil, lavi Brezil pa fasil, li pa gen fanmi, li pa gen lòt zanmi, se kouzen l nan l genyen. Pran ti pasyans. Men fò l chanje, men fò l chanje. M gen yon chita pale pou m fè ansanm avè mari l tou, m esplike l, menm si l pa pale pou l chanje. So, m ap mete l deyò m kwè. Oh, madanm! Si w mete l deyò, se nan lari l pral dòmi, pa gen ni Brezil. Epi bil la wo, bil la wo. Men w ap pran ti pasyans, paske bil la, menm ke bil la wo, se kouzen l, se fanmi l, ou pa sipoze aji konsa, madanm. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò vre non. Fò w pran pasyans pou mesye a. Paske e gason li ye li menm, li plis fasil jwenn travay nan Brezil. Men, kòm ou pale ansanm avè m, e zanmi nou ye, m sipoze tande konsèy ou, m ap swiv toujou pou m wè kòman sa ye. Ebyen ok madanm. Men depi l pa chanje, m pa kache w di w, on lè m ap rele w nan telefòn, m ap annik di w sa k ap fèt, tout bagay sa yo, m mete entèl deyò wi. Wi, paske depi l pa chanje, m p ap kapab. Bagay yo pa dous lè moun nan fè premye Brezil li pa gen fanmi li pa gen zanmi si l gon moun ki soutni l se te mari w fòk ou pran ti pasyans pou li. E sèl malere a k ap redi mwen m pa nan travay fò l konn sa fò l diminye nan sa l ap manje an tou fò l kite manje an kòmsi ka fè yon mwa 2 mwa depi w wè m kwit manje an la manje pa ka ret sou fon an non. Sa w di m la? Wi manje pa ka ret sou fon an m pa ka. Ah Ayiti an tèlman pa mizè ladann pitit mezanmi Ayiti an gen anpil mizè. Men li men sa lap esplike wi jan lap esplike jan peyi an ye kwis poul nan peyi an lèl vini an manje m fè pou li li varye sou manje an kòmsi li pat janm jwenn manje ditou kòmsi ah anfen chay la lou chay la lou ooh chay la lou. Mwen menm te rive Brezil. Se kay zanmi m te desann. Kòmsi se yon bagay ou jwenn souvan. Lè w rive Brezil, ou desann kay moun, moun ap ba w move jan, tou sa, paske mwen menm mwen viv sa tou, se sa k fè m di w pran pasyans pou li, paske bagay yo pa osi fasil konsa. Kòm li menm se gason, li ka plis jwenn travay, men m eseye di w pran pasyans pou li. E m ap fè sa, m ap fè sa. M ap swiv pou m wè, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Anbyen kòkòt, m prale wi, m pap ka rete non. Ebyen ok. Bon bagay, kòm m wè Dario ale li pa janm tounen, wa di l ke m t ale. Wi, pa gen pwoblèm, m kontan vizit lan vrèman. M kontan wè w.